Hello, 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 bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa, se Bella Wendy Amone ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo e mwen salye tout nouvo abòne mwen yo, ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, yon gran salitasyon spesyal, spesyal pou ou, mwa. Nou menm tou ki toujou ap pataje videyo m yo, mwen vrèman, vrèman remèsye nou, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi. Paske nou vrèman, vrèman ede m. Ok guys, m sonje nan videyo, premye videyo memwa m te fè an, mwen di nou ke mwen pa konsidere nou kòm fanatik, ok? Mwen pa konsidere nou kòm yon moun k ap swiv mwen, mwen konsidere nou kòm moun k ap sipòte m, ok? Paske se tankou nou te ban mwen yon chèk chak tan, paske n ap ede m avanse, paske si se sèl mwen menm ki te ap fè travay lan, m pa t ap rive kote m rive a, guys. Men, pa kont, lè nou pataje l pou mwen, lè konsa, 5, 6, 10 moun nan chak kont nou gentan wè l ki pa abòne ansanm avè m, ka vin jwenn mwen, ka vin swiv mwen, epi mwen m al swiv yo tou. Gen sa k pa menm gen chanèl, ki jis ap swiv mwen. M vrèman remèsye sa paske se plis moun n ap fè pou mwen. Mwen vrèman remèsye nou, fò m ta engra anpil pou m pa ta di nou mèsi nan chak videyo. Si yon jou m ta bliye di nou mèsi nan yon videyo, konnen se pa erè li ye, paske m ap prese. Paske defwa lè m ap fè videyo, guys, m oblije prese pou m pale, n a eskize m, tankou se moun k ap moute mòn Pilboro a pye, ki pa menm sou machin, k ap moute mòn Pilboro. Tèlman mwen prese, guys, defwa lè m ap pale, akoz timoun yo toujou ap fè bri. Kòm nou konnen timoun kijan l ye deja, n a va eskize m, ok? Mwen vrèman di nou sorry, sorry pou sa, ok? Videyo mwen vini ansanm avè l pou nou, guys. Oh la la. Se yon vrèman, vrèman bon videyo. Nou wè remèd memwa mwen bay lan la, li vrèman absoliman bon. Mwen te di nou sa ke mwen pa jwenn zanmann ki fè mwen pa ka fè resèt la, ki fè mwen te jis eksplike l men kijan pou nou fè, ok? Mwen pa ka jwenn zanmann, men pa kont mwen jwenn yon ji, yon lèt zanmann, ok? Nou ka wè sa se zanmann li ye. Sa se an anglè l ekri, men se zanmann li vle di. Nou ka al ekri l nan tradiksyon, epi n ap ka wè l. M panse nou wè kijan l ekri a byen. Dirèj, m pa konnen si l tèt anba, si l devan dèyè nan lè nou ap wè l. Sa se yon lèt li ye. Yon lèt zanmann. Li vrèman bon. Tankou si w pa jwenn zanmann nan, ou ka blende tout bagay yo, ou p ap ajoute dlo ankò, guys, ok? Nan plas dlo a, w ap ajoute sa. Si w jwenn ji sa nan peyi kote n ap viv lan, ok? Nan plas zanmann nan. Paske zanmann nan difisil a twouve. E anplis de sa, ou ka jwenn, tankou nan bagay kote yo vann bagay pou timoun yo. Tankou ti bonbon sèl, ti bagay chokola, tout bagay sa yo, n ap jwenn bagay tankou ti bagay sa yo pou zanmann. M pa konn si yo dous, si yo sèl, paske mwen pa achte yo. Men n ap jwenn yo, nou ka manje yo. Paske zanmann nan se yon bagay ki vrèman, vrèman bon. Ok, nou ka wè la, li poko debouche, se jis m te di yon moun chèche pou mwen pou y wè si jwenn ji zanmann oubyen bagay zanmann. Kounye a, lè n ap blende tout bagay yo, nou wè, yon lèt li ye. Nou pa bezwen ajoute dlo ankò, guys. Men kòm li gen lèt, si nou vle, nou ka glase l avèk bag lòt engredyan ke m te bay yo, oubyen pandan nou fin bagay li, pandan nou fin blende, nou ka tou bwè l si nou pa vle mete glas, ok? Men m konsidere nou tou fè l, pandan nou fin fè l la, tou bwè l. Epi ajoute rès la nan frijidè, ok? Paske si toutfwa nou mete glas, m pa konnen si l ap nòmal plis, oubyen si bagay vitamin nan, bagay sa, men m pa konn kwè l prale paske se yon ji li ye. Men sof ke, il sifi ke l met cho pou ka fè l avèk lèt lan sèlman, ou pa bezwen ajoute dlo ankò. Ok, ou pa bezwen ajoute dlo ankò, jis ajoute sèl lèt zanmann nan. Ok, pa bliye mwen di nou n ap jwenn ti bagay zanmann pou nou achte, pou nou manje tou, bagay zanmann yo, ok? E anplis tou, guys, mwen ap tou di sa, m pa bezwen fè yon lòt resèt pou yon lòt videyo pou sa. Si toutfwa ou pa jwenn tankou bagay zanmann sa yo, ni lèt lan, ni lèt zanmann nan, ni zanmann nan peyi kote ke w ap viv lan, ou ka pran yon mango. Ou fin manje mango a epi ou kite bòk lan, nou tout konn bòk mango, grenn mango a. Lè w fin manje mango a epi ou pran grenn nan, ou mete l yon kote pou l sèch, swa deyò, m pa konnen paske nou menm k ap viv nan peyi blan, nou pa prèske ret chita deyò. Mete l yon kote ke l ka sèch oubyen jis kite l deyò, paske depi w kite l fè yon bon tan, l ap sèch kanmenm, ok? W ap kite l sèch, epi lè l fin sèch epi w pile l. Byen pile, ou pran poud lan. Epi ou bouyi yon ti dlo cho, ou mete nan yon tas, epi lè fini ou mete poud lan, epi ou vide yon ti dlo cho sou li. Men se pa tout poud bòk mango a non, yon sèl kou. Detanzantan ou ka pran yon kiyè oubyen yon kiyè edmi poud mango. Epi lè fini ou mete nan yon tas, epi ou vide yon ti dlo bouyi oubyen yon ti dlo ki byen cho ladan l, epi ou fè yon ti toufe l, yon 5 a 6 minit pou l vrèman byen kuit ladan l, epi ou bwè l. Ok guys, li vrèman bon pou memwa, paske memwa se yon bagay depi ou pèdi l, ou k ap mache nan lari ou bliye tèt ou yon fay minit. Sa w tande a, si pa gen yon Bondye nan syèl la, ou pa konn ki malè k ka rive w. Ok guys, pa bliye ke mwen renmen nou anpil. Pataje l pou plis moun ka wè l, paske gen anpil anpil moun k ap sibi avèk bagay memwa sa, paske memwa nenpòt bagay ka fè w pèdi memwa, ok? Pa bliye ke mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!